gerizon. Gen diferan tip de gerizon. Gen gerizon pou kò a, gerizon fizik. Gen gerizon de la mémoire, gen gerizon enteryè, gen gerizon espirityèl e gen gerizon anba maladi lwa, l'exorcisme, la libération, la délivrance. Konbyen gerizon mwen di ki gen? Gen plizyè, mwen m santre sou sa. Se egzamen m ap pase nou la. Je vous pose des questions pour voir si Fanfan a bien su sa leçon, si li te bon au bout du bâton. Donk, de ki gerizon? Gerizon fizik pou kò a, gerizon de la mémoire, gerizon enteryè, gerizon espirityèl. Dènye gwo maladi a m kite an dènye lye. Donk, maladi lwa, la libération. Èske nou vle pale nou de tout tip de gerizon sa yo? Oubyen pou mwen kite un peu? Tout nèt? Sa m ap fè? M ap pale nou de twa epi de lòt yo m ap sere yo pou manje ak zaboka. Kraze tout, mèt pale, pale zwiteman oubyen anpilman? Ti kalman oubyen flèv artiboniteman? Voilà. Alò, jeneralman, lè nou lapriyè, n al nan pèlerinaj, pa egzanp, le pèlerinaj dans les lieux kote gen anpil gerizon, kou a Lourdes, oubyen a Fatima, nou vin chèche pou la guérison physique. Bondye, nou konnen li pa t kreye lamaladi ni lanmò. Lòske li te kreye Adan e Èv, yo pa t gen soufrans, pa t gen maladi, li menm ba yo ce qu'on appelle les dons préternaturels. Yo fè dezòd, yo fè peche yo, konsekans, vin gen maladi, vin gen lanmò. D'après ce que nous dit le dernier livre de la Bible, le livre de la sagesse, c'est aux environs de l'année 150 avant notre ère. Bon. Alò mentnan, lè nou malad nòmalman, tout kalite maladi, gen 10 000 maladi ki kapab afekte kò a, nòmalman ou sipoze pase pa le medsen. Gen yon pasaj nan Labib, yon liv nan Labib la yo rele Eklezyastik, yo rele Siracide, yo rele Ben Sirak, chapit 38, ki voye medsen yo monte. Nòmalman, ou sipoze pase pa le medsen. Men atravè medsen an, se Bondye k ap geri. Le médecin soigne, mais c'est Dieu qui guérit. Alò, men Bondye bay medsen yo, famasyen yo syans, entèlijans pou devlope kò. Donk, nòmalman, c'est le chemin normal. Je le dis parce que gen anpil Ayisyen, sitou ann Ayiti, yo pè medsen kou chat. Mwen kontre de medsen yo pè doktè, yo pè medsen. Men mwen menm tou, m sonje il y a 10 ans, lè m wè èni diskal, ebyen, lè yo di m al kay doktè, m fè tout sa m kapab pou m pa ale. Men m pran 5 opinyon de medsen. E malgre sa, mwen te ka sekrè. Di sekrè son kout bagay sa yo. Di sekrè lapriyè pou mwen. E pandan sekrè ap lapriyè, l ap pale lang, m pa menm okipe lapè sekrè a. M vle sekrè pou di m ke pè Kanpè ap okipe bann medsen sa yo. Jezi di w deja geri. Bon, alò, atravè sa. E lè l pa ban m mesaj la, m santi de bagay. Dlo k ap koule, m sa te ye. E malgre sa, m al jwenn Monsenyè Colemon, m di l sa w panse, m pral pran kout kouto, yon bagay ki di. Paske mwen menm, operasyon sa a, se mouri. Mwen wè lanmò, mwen wè pigatwa pou kèlke jou. Se sa. E m raple m, donk se pou di ke nous avons l'instinct d'observation, nou pè doktè an jeneral. E lè doktè a di m sa, Pè Kanpyon, il n'y a qu'un autre moyen, pa gen lòt mwayen ke kouto a. Fòmasi. Epi m menm lè sa m di tout awogans mwen, tout bagay, m tounen, m pran vwati mwen, m di doktè, je vais prendre le dernier sacrement. Li di, mais Pè Kanpyon, tu es prêtre, tu peux prendre tout ce que tu veux. E m sonje gen youn ladan yo ki te di m al pran piki nan do. M di, hein, piki nan do? M pa janm pase devan klinik la. E yon lè, kèlke tan aprè, m wè l nan lopital, m te wè l ap vini, m kache kò m dèyè yon beton, poto beton, pou l pa wè m. Bon. Alò, men nòmalman, on n'avait pas le choix. Paske gen moun yo di yo sou kont Jezi, Mari, Jozèf. Mwen fè sa tante di. Bondye ap geri w e c'est Dieu qui m'a guéri, mais à travers le médecin. Donk, nòmalman, ou al pran medsen. Maintenant, je vous donne quelques consignes. E lè w pran medikaman yo, doktè yo, e fè prèt, yon prèt beni medikaman yo, paske gen yon priyè nan rityèl la pou sa. Ou pa jwenn yon prèt, ou gen dwa lapriyè sou medikaman, li gen plis efikasite. Si byen ke menm moun, pa egzanp, ou wè moun ki ap vann dwòg yo, yo rele yon bòkò, yon chòche, fè yon lapriyè madichon sou dwòg la, 1, pou lapolis pa kenbe yo, 2, pou moun ki pran dwòg la, li pete fyèl yo pi vit. Alò, menm jan tou, avan w pran medikaman nòmal, ebyen, ou kapab lapriyè sou li. Li gen plis efikasite. 1. 2, e apa de medikaman ke doktè ba ou, nou gen yon seri de sakraman tou ki trè pwisan, ki fè efè yo. E youn ladan nou kapab pran dlo benit. Dlo benit gen yon pwisans ekstrawòdinè. extraordinaire, une puissance de guérison. Ke swa pou maladi lwa, nous en parlerons tout à l'heure, men pou maladi nòmal yo. Mwen pèsonèlman, gen anpil moun konn gen pwoblèm zye la deja avèk dlo benit, epi disparèt avèk lapriyè. Dlo benit gen yon pakèt pwisans. Sitou dlo benit ki samdi sen an, vye Paskal, yo rele dlo listral. Menm jan nou wè gen Tylenol plis, gen Joe plis, sa se yon dlo benit plis. Lè prèt la pran twa fwa pran sèch Paskal la, li plonje l nan dlo a. Donk, vin avèk galon dlo epi dlo listral, li gen yon pakèt pwisans de gerizon. Yon pakèt pwisans. Epi se yon medikaman san efè segondè. Without side effect. Dlo benit. Se pou n sèvi. Twa. E gen yon pakèt sen nou kapab envoke. Natirèlman, doktè a kapab li swanye w, men gen de maladi, li pa ka fè anyen. Syans medikal, ebyen, li limite. Donk, se de maladi ou genyen, kansè de ren, y a rien à faire. Mais Dieu peut intervenir de différentes manières. E nou kapab, donk, j'ai parlé de l'eau bénite, men gen yon pakèt sen kapab envoke les saints pou lapriyè. E gen anpil sen nan syèl la, nou kite y ap fè konfiti, men djòb yo kapab ede nou. Apa de la Vyèj Mari, tout moun konnen Notre-Dame de Lourdes, la Vyèj Mari bon pou tout bagay. Notre-Dame de Lourdes. Men, pa egzanp, si w gen kansè, mwen kansè ap fè ravaj toupatou. Gon sen ki rele Peregrin, Peregrin, P aksan egi, R E aksan egi, G R I N, Peregrin. Si nou vle gen plis detay sou li, al sou entènèt la, Google li, epi n ap gen plis enfòmasyon. Se yon moun ki te genyen, li ta pral, li te gen yon kansè nan janm, e lavèy pou yo koupe janm nan, li gon vizyon de Jezi ki touche dwèt la, ki touche janm nan avèk dwèt li, epi l a été guéri ainsi miraculeusement. Depuis lors, le patron des cancéreux, yo envoke l. Pèsonèlman, nan chay mwen an, sanktyè mwen an, a Bwa Nèf, m gon gwo postè de Pérégrine, gon ti dam ki te gen yon kansè avanse à la gòj, m fè l al lapriyè devan le poster de Pérégrine, et elle a été guérie. E men ti yon sezi. Donk, ou gen pwoblèm kansè, ou kapab envoke Pérégrine. Ou gen pwoblèm zye, ou kapab envoke l'archange Raphaël. L'archange Raphaël, se li ki geri le père du jeune Tobie, dans le livre Tobie Ancien Testament, avec un fiel de poisson. Raphaël signifie, le nom de Raphaël signifie remède de Dieu. Tout non zanj yo ki gen L yo, li gen yon bagay, pa egzanp, Raphaël, remèd Bondye, Gabriel, force de Dieu, e Saint Michel, qui est comme Dieu, Digicel, pa ladan l. Alò, pwoblèm zye, ou envoke Raphaël, ou envoke tou, ou gen Sent Lisi, Sent Lisi, e dont le corps se trouve encore dans l'église e Santa Lucia, en Italie, à Venise, Venezia, ou kapab envoke l. E moun ki gen pwoblèm akouchman, pitit, ou kapab Sen Gérard Margélat. Sen Gérard Margélat. Donk, li trè bon pou sa. Gen plizyè lòt, men je vous donne ceci en passant. E moun ki pa ka fè pitit, ki esteril, y ap rele w mal papay, brilèt. Ebyen, ou kapab envoke Sara, la femme d'Abraham, ki te estéril, Sent Àn, ou kapab envoke l tou, oubyen Sent Rita d'Acacia. Donk, pou tout bagay sa yo, gen tout sen yo, nou kapab envoke yo, monte sou entènèt, epi n ap wè yo, menm jan gen sen sou tè a, gen espesyalis yo, yo menm tou. Yo la, yo kapab, epi sitou la Vierge Marie, il n'y a pas. Bon, maintenant, j'ai parlé de l'eau bénite, de l'invocation des saints, de la Vierge Marie, encore de Lourdes. La messe a une grande puissance de guérison. Nou wè sang précieux de Jésus, sang Jésus, lè Longin, le centurion Longin, te ba l kout lans la, li menm te gen pwoblèm nan zye, ofisye parèy li t ap pase nan tenten pou sa, lè l tonbe sou zye l, sang Jésus guérit l. Et à l'instant même. Guérison physique et spirituelle parce qu'il s'est converti par la suite. Lè pè ap fè lamès la, le lever kalis la, se menm san Jezi a. Pa gen de san Jezi. Avèk tout la puissance de guérison. Nou sonje, youn nan ministè Jezi te fè lè l te an Palestin, apa de ansenye, chase demon, li te geri anpil, anpil, anpil moun. Nou jwenn yon egzanp, li geri anpil moun. Se menm Jezi a, pa de Jezi. Il est le même hier, aujourd'hui et à jamais. Donk, lè pè ap leve kalis la, di san presye Jezi tonbe sou mwen, sou maladi m yo. Fè yon transfizion sangin pou ou. E nan lafwa, anpil fwa, nou konn manke lafwa, nou doute. San Jezi kapab. Losti a tou. Lè w ap pran losti a tou. Pandan w ap pran losti, se Jezi ki nan kè w. Jezi le grand thaumaturge, li konn geri. Ou pale avèk ti pouchon pandan l nan kè w. Losti, se pa yon mòso pen w genyen, se Jezi. Lè isit yo bay la communion sur les deux espèces tou. Lè w ap pran san presye Jezi, ou kapab envoke l. Donk, e il y a la messe, le Saint-Sacrement aussi. Le Saint-Sacrement ap pase, c'est le Dieu qui a guéri, c'est Jésus, il y a 2000 ans ki t ap fè des merveilles de guérison, ou kapab pale avèk Jezi. Sispann pran foto, hein, nou konsantre twòp la, men se pa un show, un spectacle. Pale avèk Jezi maladi la. Mwen, pèsonèlman, dans mon centre, e gen anpil moun jwenn gerizon konsa, avèk, pandan pasaj sa. Kòman gen yon dam te m sonje, yo pote l pou l mouri, sou yon branka. E pandan pasaj sa, kòman tande yon vwa maskilin ki di l touche. le manteau de mon prophète. Li touche vwa libéral la. Et à l'instant même, dam nan ki ta pral mouri, à l'instant même, li geri. Li pran kouri nan tout lakou a, avèk yon vitès menm Ronaldo du Brésil pa ta kapab kouri konsa. Elle a été guérie. Donc, les miracles se font encore, oui, ça peut être immédiat, ça peut être au fur et à mesure. Donc, comme guérison, vous avez les sacramentaux, vous avez l'eau bénite, l'eau de Lourdes. Nou sonje dans la grotte de Massabielle, en l'année 1858, au pied des Pyrénées, kòman Bernadette Soubirous, Laviyèj te fè l grate nan gwòt la, epi gen yon sous dlo ki pete. Dlo sa fè des merveilles de guérison jis jounen jodi a. Si w gen yon moun ki pral al Lourdes, pandan l ta ale, pote po dlo la. Men fò w gen lafwa nan tout bagay sa yo. Ou konfese, ou gen lafwa, epi fò w pa nan tout sòs tou. Ah wi, se sa. Fò w met lòd nan lavi w, epi lafwa. Dlo de Lourdes gon pakèt pwisans de gerizon. Lwil la tou, lwil pote anpil gerizon tou, an jeneral yo sèvi avèk li. Ou gen lwil Sentandre, Oratoire et Saint-Joseph, Montréal, li trè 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 bon tou. Et je vais bénir tout à l'heure ces sacramentaux, l'huile entre autres et l'eau bénite. Ok. Epi l'invocation des saints, l'invocation de la Vierge, la messe Jésus, et avec les médicaments, tout sa pou ede, ou kapab gen yon aparisyon ou yon gerizon, soulajman. Bon. Mentnan, pafwa tou, petèt ke malgre tout sa w fè, ou malad kanmenm. Bondye gen plan pa l. Tout sa Bondye pèmèt, se pou votre plus grand bien. Pafwa, e maladi a tou, fò n eksplwate aspect positif de la maladie. Pafwa, w te gen sante, w t ap monte desann, ou te neglije sou sèvis Bondye a. Men lè w malad tout bon vre, sa konn rapwoche w de Dye. Pafwa, fò w gen yon maladi kò a pou nanm ou ka jwenn, kapab sove, kapab jwenn lasante. En, de. Dezyèmman, tout soufrans ou pran nan maladi, si w kontwole li pa pase, konnen se volonte Bondye e aksepte yo. Pa nève, pa joure, aksepte yo, ofri yo pou votre purification, pour votre sanctification, ofri yo pou la conversion des pécheurs, ofri yo pour la sanctification de l'Église, pour les prêtres, pour le pape, pour votre pays, pou pitit ou, pou manman w, papa w. Pa janm, janm pèdi soufrans. Paske Bondye granmoun, tout sa w pèmèt, se pou yon pi gran byen. E w ap remake ke gen anpil gwo sen yo soufri anpil tout kalite maladi, men piske yo te aksepte l epi yo rive wo, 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 paske dans la maison de mon Père, il y a plusieurs demeures. Tout sa Bondye fè, ou wè moun k ap sèvi Bondye, ou pa janm pèdi. Menm nan lasoufrans, ou toujou genyen. Ok. Quoi qu'il en soit, mwen swete nou au bout de cette troisième, au bout de ce troisième jour, de cette troisième série, kisa m swete pou nou? M swete nou tout la ki ta vin nou malad, fanmi nou, pitit nou, fanmi nou, pou nou ta jwenn yon gerizon fizik. Nou pa ta renmen sa? M swete sa pou nou. Men epi, Bondye di, Demandez et vous recevrez. Sitou Lavyèj la. Lè w pase pa Lavyèj, wè, kèlkeswa sa w mande pa Lavyèj, ou bon. Nan pa anyen pou Lavyèj mande Jezi pou pa bay li. Si w mande Jezi epi w pa jwenn li, di Jezi m mande w bagay ou pa jwenn, ou pa ban mwen, m pral pale manman m pou ou. Mwen pral jwenn li. Lavyèj gon pakèt pisans. Li bon pou tout bagay. Se kwè kwè pa, li bon nan tout sans, Lavyèj la. Sitou Fatima. Sitou Fatoutou a. Epi pa la, pafwa w konn al deplase fè yon penitans, w al nan sanktyè pou jwenn gerizon tou. Paske il y a des lieux saints, des lieux que Bondye mete apa, li bay des grâces spéciales. Dans l'Ancien Testament, il y avait le sanctuaire de Dan, de Beersheba, et Beersheba, Dan, oubyen te gen le Sinai, le Sinaï, Tabor. Nou gen, kounye a, nou gen Medjugorje, nou gen Lourdes, nou gen Fatima. Lakay mwen tou, wi, pa gen gerizon non. Pwen nèf, hein, lakay sa, se pou n ale. Ale lafwa, w konfese, epi w pa sezi nan touche bagay sa. Bon, mentnan, sa se la guérison physique, il y a la guérison de la mémoire. Guérison de la mémoire la, se yon seri de vye souvni, yon vye souvni ou te pran depi lontan, men ou pa ka bliye. Pa egzanp, ou te 12 janvye an Ayiti, ou wè tèt rache, bra rache, li twomatize w. Sa, ou pa ka retire l, men Jezi kapab retire l pou ou, li kapab delete li, menm jan w delete yon file nan computer, li kapab fè sa. Li retire tout vye souvni la. Oubyen, yon bagay yon moun te fè w, wi, m te konn yon bon zanmi m, moun de byen nèt, yo fè yon manti sou li, epi y al pran prizon, prizon Ayiti, imilyasyon, move tretman, li manke mouri. Epi sa Bondye fè pou li, se yon souvni twomatizan, Bondye fè pou li, li fè memwa l blank, li pa menm sonje ke l te nan prizon. Peryòd nan vi sa a, li bliye l. Ou kapab mande sa pandan Jezi ap pase sa pou mwen, paske gen de bagay li ante, li twomatize, w ap sonje li la, w ap pase yo, sa se vye souvni. Di Bondye delete li, paske Jezi gon computer nan men file li pa delete. Donk retire l nèt, vye tenten an retire l nèt, epi ou bliye sa. Ou fè kòmsi moun ki gen Alzheimer yo, ou bliye nèt. Donk se la guérison de la mémoire. Gerizon fizik, gerizon de la mémoire. Bon, twazyèm gerizon m vle pale se la guérison intérieure. Gen anpil moun yo an bòn sante, ok. Men, lè w gade fi yo, pou yo pa viv. Yo toujou tris. Figi ap fè tè pwa, tè mayi, tè pitimi, 20 jen, 4 avril, je pich pich, figi apostwòf, k ap bouyi dèyè vigil, grenn pye nan fwon, bouch yo pi long pase bouch Tousen Louvèti. Gen anpil Ayisyen, fizikman pa gen pwoblèm, men kè yo blese. Yo gon tristès. E sesi pou diferant rezon. Pafwa se depi ou te nan vant manman w, papa a bay manman w yon sèl kout pye, pandan w nan vant manman w, ti bebe a santi sa. Li pa bay plas. Pafwa tou, manman w fè tout bagay pou l jete w. Pa t attendu, pa t voulu, e ti bebe a santi sa. Men malgre tou, li fèt. Chak fwa manman pran yon grenn pou l jete li, pop! Li kenbe grenn nan nan vant manman. Epi, lè w vin grandi, pafwa, swa papa w oubyen manman w pa okipe w, yo prefere ti frè w, ti sè w avèk ou, oubyen y ap joure w, y ap di w sa w se kreten, ou pa pwomèt anyen. Wi, fò n fè trè atansyon pou n pa di pawòl negatif sou timoun yo. Parce que la parole et l'action ne possèdent d'abord. Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. Pa ba li, paske sa l ap twomatize. E la, yo menm, yo fè des syantifik. Yo pran de vè dlo, youn ap di benediksyon sou li, lòt la, yo di vye tenten sou li, epi w wè molekil yo chanje nèt. Donk toujou di de pawòl d'action sou moun, mari w, madanm ou, pitit, sou Ayiti tou. Si n pale Ayiti a mal, si n pale peyi a mal, Ayiti fini, Ayiti, non! De pawòl, voye de bagay pozitif. De pawòl pozitif, pi bon pou li. Ok. Pa di moun nan lèd. Pa di moun lèd. Chante, chante. Jezi nan mwen menm, Jezi nan ou menm. Poukisa nou dekouraje? Ou te mèt lage m, Jezi p ap janm lage m. Moun k ap sèvi Bondye, li pa gen dwa pran wont. Sa. Suivez-nous sur notre chaîne YouTube. Abonnez et partagez, s'il vous plaît. Merci.